Ok, mwen se Borgela Robel Roseline. Mwen se pwofesè Matènwa depi 2002. Mwen se sa fè m 14 an depi m ap travay nan lekòl la. Edikasyon vyolans sa n ap pale ke n ap bay nan Matènwa, nou pa kenbe l pou kont nou. Nou itilize menm kalite edikasyon sa nan anviwon 35 lekòl ki nan Lagonav, pandan Lagonav genyen 250 lekòl anviwon. Kalite edikasyon sa nou bay nan lekòl yo, kote nou fè fòmasyon pou pwofesè yo, pou pwofesè yo trete timoun yo avèk respè, pa kale yo, ni mete yo ajenou, ni joure yo. Paske timoun pa aprann nan joure, timoun pa aprann nan baton. E sa nou te aprann, e sa k fè nou menm jounen jodi a nou dèyè. Ebyen, 35 lekòl sa yo kounye a ap travay menm jan avèk Matènwa. Yon edikasyon vyolans. Kote yo itilize prensip ke yo kreye ansanm avèk timoun yo nan klas pou yo bay kalite edikasyon sa. Kote timoun yo alèz pou yo poze kesyon, pou yo reponn kesyon. Timoun yo santi yo dan leben, paske yo santi pwofesè a ba yo tout ankadreman ke yo ta genyen. Men sa pa sifi! Nou vle pwopaje kalite edikasyon sa nan tout zile Lagonav. Kote n ap kontan n ap wè 250 lekòl Lagonav genyen menm kalite edikasyon ke Matènwa ap bay. E kalite edikasyon sa nou vle bay li atravè Ayiti tou. Paske tout moun ann Ayiti bezwen aprann yon kalite edikasyon kote ki pa genyen vyolans. Mèsi, Roseline. Mèsi.